Eskize, gran frè. Alò, ou pa rekonèt mwen, dabò fò m salye w. Monchè, ou anfòm wi. Monchè, ou pa rekonèt mwen, alò, m sòti lwen. Sa vle di, se yon moun, m ap mande w, m pa konn kòm w nan zòn nan, m pa konn si w ret nan zòn nan. Ou pa rekonèt yon dam ki rele Janiz? Janiz? Non, non, m pa rekonèt Janiz. Alò, kòm ou konnen Ayisyen pa twò renmen bay enfòmasyon, Janiz lan se yon dam ki t ap vann Oh, eskize m frè, m tande w ap mande pou Janiz. Wi, Janiz lan se yon dam ki t ap vann bò isi an la. Kounye a, sa k pase, manzè te ban mwen randevou jodi an, depi avanyè. Ok, ok. Alò, m pa t gen tan, se jodi a m vin kote l, paske se yon bagay li t ap kite mwen la, lè l parèt. Ah, manzè pa pase patnè m menn. Manzè fè yon lo kòb la menn. Ah bon? Ou konprann? Paske m tande manzè gon bagay ki pase nan men l la, ou konprann? Alò, kòmande, alò, nou pa rekonèt mwen. Sa k pase a? Alò, nou pa rekonèt mwen, mesye. Janiz lan wè ki bon la, se mwen menm. Nou gen dwa pa kwè m, ou konprann? Men mwen menm se Ayisyen, m se nèg vanyan, m se ayizan, ou konprann? So, sa k pase, lè w wè m konsa la, pou n panse, ba yo dabò, si nou wè m konsa, nou wè m pa menm jan a Janiz, se paske ti kouto pa grate manch. Alò, kòm nou pa rekonèt mwen, moun pa bay enfòmasyon, alò m ka jere yon bagay. Non, non, ou pa enkyete w, monchè. Ou konprann? Pa enkyete w. Mwen menm m p ap rete non, m pa tèlman rete non mwen. Mwen menm se de sa m viv. Kòman, gran frè w pa bezwen ale. Alò mwen menm se de sa m viv. M ka fè, menm sa Janiz fè a m ka fè pou nou sèlman. Depi nou mennen m nan ti zòn ki trè kalm la, swa nan yon legliz oubyen m pa bezwen nan yon simityè, kèlkeswa sa l ye a, mwen menm m ap montre l. Sa l ye menm, sa l ye menm? Nou wè Janiz, ou di m ou konn Janiz? Wi, manzè fèk pase la. Manzè, m tande manzè fè yon lo lajan la nan lotri. Enben, sa k rive Janiz la m ka fè pou nou tout ki la. Ou pa bezwen pè non, gran frè, ou pa bezwen pè. Depi w wè m di w dèyè m nan la. Kòman l ye menm? Kòman l ye? Enben, mennen m nan ti zòn ki. Non, fòk pa konnen gen. Manzè pa te vini. Men mesye nou pa konnen m. Nou menm, gran fanmi sèvi gran lwa. Ou konprann sa m di w lan? Nou sèvi gwo lwa e nou ka fè yon seri de bagay la ke nou pa menm imajine. Paske fò w konnen m byen, fò w konnen lemonn fonksyone nan de fason. Nan mond mistik epi reyalite a. E m pa konnen w. Gade m byen. Ay! Merde. Bon, nou pa bezwen pè. Jenn gason pa bezwen pè. Non, nou menm. Sa k ap fèt la, n ap fè l. Nan domèn nan. Kòmandan w ye, pa vre? Wi, chèf mwen. M gentan wè kòmandan w ye. Jenn gason, ou gen madanm, ou gen pitit? Alèz. Ay. Kòmandan, ou gon ti fanm w ap pale, pa vre? Ti fanm sa ou gon ti fanm w ap pale. E m kwè fò l nan nenpòt 5 a 6 mwa la depi l poko ka reponn ou. Kòmandan, ou wè jou l pral reponn ou an, ou mèt kwè m, w ap depanse anpil. Paske manzè pa renmen w, se lajan w li bezwen. M ap vin sou ou wi. Kòmandan, jèn gason, ban m pale avè w. Madanm ou ap soufri yon maladi, pa vre? Yo ba w yon boutèy, pa vre? Si m manti, e pou di m manti. Si m manti, e pou di m manti. M p ap ba w manti, baz. Sa se konplisite l ye. Ou wè boutèy sa, si w ba li l, fyèl madanm ou ap pete. Ou mèt kwè m. E, bon, nou p ap pale anpil. Kòmandan, si m manti, di m manti. Èske w pa konn leve nan maten, ou leve avèk yon rèv? Leve w leve w ap chache konn ki rèv ou te fè a, rèv la koupe bout pa bout nan men w, ou pa ka konprann li. Si m manti, e pou di m manti, kòmandan. M pa kab ba w manti, pa vre? Men kòmandan, m pa pale anpil, m pa vin fè leson, ou konprann? E, se yon bagay m ap fè pou nou trè senp. Kiyès nan nou la gon ti fèy papye? Kòmsi nou pa gen papye sou nou la, mesye? Se n pa bezwen pè m, non, m pa bezwen pè m, e pou nou m ye. Se mwen, alò si m vle, paske mwen menm, chaje moun k ap tann sa. Mond lan pyeje, mond lan pyeje. Pa enkyete w gran frè, bon m di w m ap ede w. Ou kwè sa? E si w vle gran frè, paske mwen m di nou sa, m pa fòse nou, se pa lajan n ap ban mwen, mwen k vle ede nou, pa vre? Men papye. M pran lajan nan men nou? Men papye frè m. Nou wè papye sa mesye, li blanch, li pa gen anyen ladan. Ou konprann? E, chak la va gen yon ti mistè nan wout la pral. Ou mèt ale. Yon ti bistè, yon ti bistè, bon m konnen. Men mesye, ou wè sa k pral fèt la la? Ou wè papye a pa gen anyen ladan. Ou konprann? Epi, nou chak met tè. Met ti plis tè pa nou. Latè, tout sa k ladan se pousyè, tout sa k ladan se tè. Tout sa k kreye l fè tè. Ou konprann? Menm lajan lè l boule l fè pousyè, l fè tè. Ou konprann mezanmi? Nou met tè, tè pral ban, tè pral met nan men nou. Mezanmi, nou poko ka leve. Kèlkeswa sa n gen sou nou la, mete l kouve la. Mete l la avan n leve, se posib. M p ap mande, m p ap pran, nou mèt met bagay kouve la. Dayè m p ap manyen, mete atè, mete atè. Kèlkeswa sa k sou nou an, kèlkeswa sa k sou nou an, mete l la. Se verite k ap fèt, se verite fèt nèt. Kòmandan, ou ka depoze malèt ou a, wi. Lajan, bous, tout bagay mete. Non, ou ka toujou mete l kòmandan, tout bagay. Bous, tout bagay nèt, nou mèt lage la. Misye m pa bezwen pè, mete ou pa gen toujou, pa gen toujou. Toujou. Si w gen bous ou mèt mete l, kòmandan ou pa gen bous? Bous mwen tou. Bon ok ti mesye. Alò mesye kiyès k ap leve l? Kiyès k ap leve l? Leve l n ap di m sa m mwens. Dayè nou wè n te ban m yon papye blanch. Al leve l pou m wè sa n wè. N ap di m sa nou wè. Vle leve l mwen menm. Vle leve l. Kisa w wè k make? 01 08. Ey mezanmi, li lè pou n jwe l wi la. Sa n ap fè? Mezanmi, nou konn bagay la ap fèt, kèlkeswa kèlkeswa plan k ap fèt, fò wout fèt. Jèn gason pa konnen m. Jèn gason pa konnen m. M pral fè sa k bon an pou nou. On nèg ki pral anvan. M ap pran anvan kòmandan, kòm m wè ou pa fè m konfyans. Pran tout sa k gen la. Ou mèt pran l. Mete yo, kenbe yo nan men w, ou mèt pran si w bon. Ou mèt pran l. Jèn gason, ou wè tout sa k sot pale yo la? Kòm ou te di m pou m fè yon bagay pou ou, ou mèt apiye la. Fèmen je w, kèlkeswa moun ki vin pale avè w pa reponn. Fèmen je w. Tann mwen la. Fèmen je w, pa ouvè je w pou kèlkeswa bagay ki rive w. Fèmen je w. Fèmen je w. Fèmen je w, pa ouvè je w. Epi lè m vini m ap di w sa k ap fèt. Mesye, nenpòt ti wòch, ou mèt bese w pran. Ou pa rekonèt non konfrè a? Non. Ebyen sa w ap fè? W ap mete ba yo ansanm nan men w. Kenbe, mete bous la tout bagay ansanm nan men w. Ou mèt kenbe l. Epi w ap gade kote solèy leve. W ap di entèl entèl, vin prepare chans ou sou solèy leve. Ou menm tou pral prepare chans mwen sou solèy leve. Epi w ap vini, w ap voye wòch la dèyè san gad dèyè epi m ap retounen menm kote a. Ou mèt degaje w, ou mèt fè l. Entèl entèl, vin prepare chans mwen sou solèy leve. Li menm tou, li vin prepare chans li sou solèy leve. Ebyen ann ale. Ti wòch la. San gad dèyè. Jenn gason ou poko fini toujou? Monchè frè m, tout sa w te di m yo verite. Tout sa w di m yo verite. Alò w pa konnen m, misye pa konnen m, pale a misye. Monchè m wè. Kisa k fèt? M wè wi. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Sa w wè? Frè m, tout sa w wè misye di w la, tout se verite. Ou pa bezwen mande misye, ou pral fè menm bagay la. Donk frè, antouka mwen menm ou pa konnen m, e granmoun ki nan m pral fè w wè. Enben ou konn sa w fè? W ap bay misye tout bagay yo. Ou mèt ba yo menm bagay la, li pral fè menm bagay la pou ou. E w ap poze w nan pozisyon sa. Tout sa w wè misye sot di w yo la, tout sa w wè misye sot di w yo la nèt, ou pral wè tout. Alò, pa nan sans pa l la, paske nou menm chak moun gen pwoblèm pa yo. Monchè, gen kèk bagay m ka di w sa, gen kèk bagay la, m p ap ka ba yo. Gran frè, pa enkyete w, pa enkyete w, ou mèt jere misye, misye pa ka sove ak kòb la. Talè, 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 mwen menm, so, se. Monchè, verite. M gon Baz, ou gen laptop, ou gen lajan, pa enkyete w. Ou pa t gen bous misye a telefòn li? Ou pa enkyete w, kòmandan. A pa fè moun la, ap fè moun la, monchè. Kounye a w ap blaze m la, kòmandan. Sa w vle fè la? Ou vle pran m pou vòlè? Kòmandan, ou mèt kite bagay yo la, oke? Ou wè. Bay misye. Monchè, ou wè. Pa enkyete w. Kòmandan, ou wè la, ou mèt chita la. Fèmen je w. Jan m sot di misye a, penenpòt moun ki vin pale avè w la, pa reponn. Ou tande? Fèmen je w, epi w ap tande fi a vin rakonte w menm bagay. Oke? Ou wè la. Ou wè. On moun ki wè fason. Bon, nou bon, nou bon. Lajan wi. De kòb nou zo. Gen laptop wi Ritzy. E bay, ay bay fich gaz wi. Bay misye. Bay. Ritzy, pase, pase. Kite misye. Cheri, depi maten wi m wè mesye sa kanpe la. Fò m gen nenpòt 4 èdtan depi m pase m kite l kanpe la. Lè m pral nan mache a m wè l kanpe la. Mwen menm tou m te m wè misye kanpe depi maten. Ann pwoche pi prè. Ebyen, ann al mande l si se pa pèdi l pèdi. Pwoche pi prè pou m mande kisa l genyen la. Bonswa jenòm. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. E depi maten m wè w kanpe la, ki pwoblèm ou genyen ki fè w kanpe la depi maten, frè pa m? Bon, se avèk yon nèg m fèk rankontre la. Avèk yon nèg m rankontre biwo a la, epi n ap pale, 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 epi m gen yon lòt zanmi ki vini, epi l ap pale ansanm avè m, bagay sa yo, epi nan pale, pale, fè dyalòg, dyalòg, epi l di m li ka fè yon bagay pou mwen, epi l pran m, li mennen m la, epi m te gen tout bagay mwen nan yon valiz, bagay sa yo. Misye pran bagay la, epi l vire avè l, li di m konsa, kanpe la, epi l ap ogmante bagay yo pou mwen, epi l ap vini avèk lòt bagay pou mwen, epi m kanpe la, m kanpe depi nan 4è apremidi, men nan 6è, nan 6è la, m poko janm ka wè misye. Ou konprann? Kisa w di m la? Ou pa sonje bagay sa te rive vwazin nan wi cheri? Wi, sa te rive yon dam bò lakay la. Ou pa sou men w menm pitit, tout moun sou kou wi, ou pran. Anba vòlè w pran wi, e sa sèlman y ap mache fè. Kòman, kòman, ki, kòman, sa w di la? Ou pran ou pèdi bagay yo, se pran, pran tout, li pran yo, se sa sèlman y ap mache fè. Gon bagay konsa k rive vwazin bò lakay, vwazin nan avanyè. Siman se avèk moun sa yo nou te jwenn ki t ap sòti ansanm avèk malèt la. Avèk yon malèt nan men yo, de mesye. Kilès? Mwen, mwen, kòmandan m ye. Ebyen cheri, nou pa ka fè anyen pou li non, nou oblije ale. Ebyen nou prale cheri. Yon sèl bagay m konseye w nan lari Chili, veye kò w paske tout moun jere. Ou tande sa m di w? Sa w vle fè la? Ou vle pran pou vòlè? Kòmandan, ou mèt kite bagay yo la. Ou wè. Ou wè. Kòmandan, ou wè la, ou mèt chita la. Fèmen je w. Jan m sot di misye a, penenpòt moun ki vin pale avè w la, pa reponn. Gèt mesye! Shit, aprè m kwaze avèk yon nèg men ni bon sou mwen, kounye a l rebon sou mwen ankò. Shit, si m te jwenn misye m t ap.